Poukisa w ap kriye pou azigra sa? Poukisa w ap kriye la? Men gade, gade, gade bèl moun k ap pase bò kote w la. Hum? Solisyon nan men w, degaje w kole. Sa m mete? Oh! Oh! E sa k pase fi sa la menm? Pè la. Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon ou pèdi. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay man. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a konsa man. W ap fè pale gason mal man. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm man. Fò w konnen kè brize pa lanmò man. Bay parese w ap regle la man. Leve pou w al redamou yon lòt fanm man. Kèt mesye. Tout kote map pase m anba imilyasyon. Waw. Bagay sa banm tèt fè mal wi paske viv san fanm nan se yon vi bèt li ye. Ou mèt tann mwen, map vini. Ey pitit sa w genyen, sa w genyen konsa w an kòlè konsa? Kò w te byen pwòp, sa k pase w? Sa k genyen?